Lè moun ap pale de Kaka, te gen yon jwè k rele Kaka nan Brezil. Nou pa t konn pè pou n lonmen non Kaka. Anpil fanatik Brezil isit, yo pa janm pè pou yo lonmen non Kaka. Ok, so, e m pa di Kaka. Mwen di ou o e a a. Ou o e a a. Sa vle di, nan vèsyon k ap jwe nan radyo an, poutèt timoun, m pa t ap janm ka fè yon bagay konsa. M pa ta pral desann pou m al nan deriv lan, m pa ladan l. So, ou o e a a. Pa ka yon pwoblèm. Sa vle di nèg ou wè k ap pale anpil, k ap di li pwoblèm nan, e pòz konesè yo y ap pran. Bann blofè. Bon, pa bliye se yon pwogram tout djaz k ap jwe ladan l la, yo abitye jwe ladan l. E m ka di w gen anpil moun ki sòti pou vin nan Madan Gougous paske se 2 pwogram li ye. Yo fin pran spò an, yo fin pran foutbòl epi yo pran mizik, so yo melanje mizik la avèk spò an. Pa bliye, yon bal ka gen 800 moun, ka gen 700 moun, men Madan Gougous lan, akoz moun yo jwenn mwayen pou yo mennen timoun, yo mennen ti jèn ki pa ka al nan bal, sa k poko gen 21 an, k poko gen 20 tan yo, so yo ka vin nan Madan Gougous, timoun sa yo k renmen ekip, yo wè ekip, so m ka di w, ak santiman m la, m santi m flate, paske m pami youn nan djaz, nan tout djaz k ap jwe. Nan Madan Gougous yo avan l fini. Bon m ka di w pa bliye se yon jèn fòmasyon mizikal e anpil moun ki ladan l e sa m ap fè la yo se pa bagay m ap fè jodi an se bagay m abitye fè so se domèn mwen ke yo te mete n nan kanaval tout moun te wè sa ekip te fè nan kanaval sou Eastern Parkway yo wè sa n fè nan kanaval ki fèt Ayiti yo so e menm lè se pa gwo gwo kanaval ki konn fèt Pòtoprens yo wi men m kwè avan prezidan te mouri li te gentan fè yon kanaval Pòdepè se te kanaval nasyonal li te ye nou te fè lòbèy so. Nou menm, kijan nou wè tèt nou? Nou pa gon biznis a kou tèm, nou gon biznis a lon tèm. Ou wè sa m ap di w lan? So, n ap swiv anpil djaz ki la deja, anpil djaz ki la deja, ki gen notoryete, ki gen dèzane y ap rann kominote an sèvis. N ap swiv yo epi pou nou ka vin nan plas pa yo demen maten. Bon, gen kesyon pa menm mesye poze m, ou te wè bagay yo. Ou te wè bagay yo jodi a ou ka wè di, ou ka wè se yon lòt di. E misye gen pran anpil matirite, misye trè konfyan, misye alèz nan djaz li, ou ka wè se pa menm di ki te kòmanse a ekip ki te vin OSC an ki la, ou wè se yon nèg kòmsi ki pran stage an pou li, si Steve pa la, misye fè djòb lan nòmal san pwoblèm, ou ka wè sa. Bon m ka di w, nou gen anpil mizik ki te pare se chwa sa n te fè. Nou te fè chwa sa, nou lage Woublom e n gen lòt bagay ki sipoze sòti soon, so n ap fè fanatik yo konnen. E paske m wè semèn sa yo moun yo renmen konpa yo anpil. Moun yo kòmsi ap goumen. Menm atis solo yo, menm lè yo fè yon lòt bagay yo make sure yo fè konpa. Men sèl sa m ap di fanatik yo, nou mèt rete, rete tann. Gen anpil konpa k ap vini, bagay fre, bagay catchy, nou mèt poze gen bagay k ap vini. M ka di w mizik sa, se Ti Reji avèk Sendèz pwodiksyon sa ye. Se pwodiksyon Sendèz a Ti Reji. E pa bliye nou gen anpil pwodusè nan djaz la, gen Leroy. Gen mwen menm, Di pwodui, Sibke pwodui, tout nèg yo pwodui so e lè kòmsi pwodui yo atè nap fè chwa kòmsi se yon tès pressing li ye se pa albòm kap sòti nou te oblije e mete men sou e Woublom nan pou nou te lage a. Banm di w bòl, pafwa fò w pran risk paske banm di w nou te avan nou fè l nou reflechi. Lè moun ap pale de Kaka, te gen yon jwè k rele Kaka nan Brezil. Nou pa t konn pè pou n lonmen non Kaka. Anpil fanatik Brezil isit, yo pa janm pè pou yo lonmen non Kaka. Ok, so, e m pa di Kaka. Mwen di ou o e a a. Ou o e a a. Sa vle di, nan vèsyon k ap jwe nan radyo an, poutèt timoun, m pa t ap janm ka fè yon bagay konsa. M pa ta pral desann pou m al nan deriv lan, m pa ladan l. So, ou o e a a. Pa ka yon pwoblèm. Sa vle di nèg ou wè k ap pale anpil, k ap di li pwoblèm nan, e pòz konesè yo y ap pran. Bann blofè. Blofè k ap di yo p ap dakò, e m di ou o e a a pandansetan lè yo al dòmi sou kabann yo gen 2 fanm nan tete goch yo k ap souse tete yo, gen 2 lòt fanm nan tete dwat yo. Tout moun gentan wè a kiyès m ap pale. Bon, m ka di w, e pa bliye Atwòs se yon zanmi, se yon frè. E pa gen pyès nèg ki ta renmen pou yon moun e viktim nan moman sa. Nenpòt moun li ye an. M ap tou voye yon mesaj, nou gen kèk moun yo kidnape an Ayiti, moun sa yo se moun kòmsi ki ede nou nan biznis lan. E m pa mande pou yo, paske se yo nan sektè a m ap mande pou lage yo. Pèsonn pa gen dwa kidnape. E nenpòt moun yo kidnape, se dwa nou, nou menm atis yo pou nou di lage moun yo. Paske moun yo kidnape yo, ke nou konnen yo, ke n pa konnen yo, ke n konn fwote ansanm avè yo, se fanatik nou yo ye, se fanatik mizik yo ye. Nou mande pou nèg k ap kidnape moun yo lage moun yo. Epi nou mande spesyalman pou lage Bobby Denis pou nou. Bobby Denis se papa nou. Papa nou. Bobby Denis se youn nan moun. Premye fwa m antre nan studio m al record e nan studio Audiotech. M ap tranble m pè. Ou konnen yon bagay ou pral fè premye fwa so ou strese. Se Bobby ki di non ou pa bezwen pè. Ou konn jwe, fè sa w ap fè a. Bobby Denis. Sa se papa tout mizisyen. Please mesye, lage Bobby Denis pou nou. Nou gen Ti Pouchon Sumfest. Ti Pouchon Sumfest. Sa se yon lòt moun HMI lan. Moun pa nou, zanmi nou, frè nou, zanmi tout mizisyen. Pa bliye se yon pwomotè Ti Pouchon ye. So mesye, please, please, lage yo pou nou. Paske lè nou fè sa, nou fè tankou kòmsi nou pa renmen mizik, nou pa renmen nou mesye. Nou pa gen pyès pwoblèm avè nou men mesye, jere moun sa yo pou nou. Lè n jere tout lòt moun tou ki pa atis, ki pa anyen paske se ayisyen yo ye, se frè nou, se zantray nou, lage tout moun. Pa gen moun ki merite kidnape. Mesaj an li pa lòt. Dayè nou wè sa deja, nou wè kòmsi e nan tenten y ap pase nou. Toutan nou pa met tèt nou ansanm pou nou di pou nou retire tèt nou kote nou ye an, bliye sa k pase. Pran hèn yo lage yo nan garbage. Wi, gen moun ki tèlman fè krim, lajistis a jije l. Men sa ki pa vrèman grav yo, ann nou bliye sa k pase. Mete tèt nou ansanm. Tout moun merite pou nou chita, pou nou jwenn yon dyalòg pou peyi sa. Fè yon dyalòg kote kòmsi, ke l te moun anwo, ke l te moun anba, ke l te moun wouj, ke l te moun nwa, nenpòt kouch sosyal ou te ye an, fò nou met tèt ansanm. Met tèt ansanm pou nou sòti peyi an kote l ye an. Bliye sa k pase, pran hèn yo lage yo nan garbage. M ap redi l ankò, moun ki merite jije, lajistis a jije yo. Men, an nou met tèt ansanm, paske nou wè tout peyi blan gen pwoblèm pa yo, yo pa pral kite pwoblèm yo pou yo vin ede nou. Nou wè nou pa ladan l. So, se nou pou retire tèt nou kote l ye an.